proférées par le président des États-Unis Donald Trump contre Haïti et les Haïtiens. Il est indigne pour le président du pays de Martin Luther King de parler en des termes aussi vulgaires de notre pays. Garo di ou mèt ret la, ou mèt ret avè m tan on moman, e en des termes aussi vulgaires de notre pays. Quelques jours seulement après avoir traité tous les Haïtiens de porteurs de virus du sida, parler de la patrie de Toussaint Louverture et de Jean-Jacques Dessalines, de la première République noire indépendante et du monde comme d'un shithole country, vle di tou dèyè peyi, déshonore la présidence américaine et le peuple américain en général et est tout simplement inacceptable et ne doit pas être accepté. La fusion interpelle le gouvernement haïtien et l'enjoint à répondre de manière énergique et sans équivoque à cet affront inqualifiable. Il faut convoquer immédiatement le représentant diplomatique des États-Unis en Haïti pour lui demander des explications sur les propos de Monsieur Trump et lui signifier le mécontentement et la réprobation de notre pays et pourquoi pas exiger des excuses publiques de la Maison Blanche. Fusion exprime sa solidarité avec nos compatriotes de la diaspora vivant aux États-Unis, avec les Américains d'origine haïtienne et ceux venant des pays frères d'Afrique. Le peuple américain vaut mieux que les propos orduriers teintés de racisme de leur président et nombreux sont ceux et celles qui ont déjà pris leur distance avec lui. Edmond Supplice Beauzile, président de la Fusion. Garo di Lagè, kòman n ye? Wi, kòman w ye? Mwen la wi frè m, e ou menm? Anfòm, nèg pa, anfòm. Monchè, mwen byen kontan m wè w ap pale de sou sa w ye la, paske m t ap panse menn pou m te fè yon bagay sou sa oubyen yon entèvyou oubyen demen pou m ta pase nan ranmase. Wi. Ou gen ranmase demen? Wi, e ou tou live wi la, ou tou nan entèseksyon la. Oh, mwen live avèk ou la? Se sa, ou mèt reyaji, wi. Oh, monchè, ou pa di m sa, se ton apèl mwen te fè. Non, bon, kou wè tout Ayisyen, mwen entèpele pa deklarasyon Donald Trump lan. Mwen santi ke li touche nou tout kòm Ayisyen lan diyite nou, lan onè nou, ou wè. Men, sa mwen vle di, se ke m panse deklarasyon Trump lan, se yon deklarasyon ki reflete an kèlke sòt lestablishment ameriken, e m ka di demokrat e repibliken. E sa ki fè deklarasyon Trump lan pli skandale, se paske jisteman li un petit peu plus grossier. Misye se yon pèsonaj vilgè li ye, se yon moun ki pa gen filt nan panse li, nan opinyon li. Li jis di bagay yo jan li panse yo. Men anfèt, lè ou gade pasaj o pouvwa de prezidan Obama, ki kòm prezidan nwa ameriken ki pa janm vizite la premyè repiblik nwa, mwen panse ke se yon endikasyon de jan li wè peyi an e de jan establishment ameriken an wè popilasyon nwa lan an jeneral e Lafrik, e patikilyèman an Ayiti. Mwen panse ke lè w gade anpil ak ke Bill Clinton te poze Ozetazini pandan ke l te prezidan ameriken yo, se anpil lan ak ke li te poze, anpil lan lwa li te fè pase, se te de bagay ki te kont lè nwa ameriken. Pa egzanp, lè three strike you out, sètadi ke si w fè 3 enfraksyon w ale lan prizon, men se yon bagay misye te fè jisteman paske yo t ap privatize prizon Ozetazini, yo te bezwen nwa pou mete lan prizon. Donk, misye vini avèk lwa sa a, oke, ki te afekte lè nwa ameriken. E jisteman, aprè dèzane, li ale piblikman, li di se erè l te fè e ke l pa t dwe fè sa, li rekonèt ke se yon bagay ki te fè nwa mal. Men, Clinton pa fè sa sèlman Ozetazini, li fè l ann Ayiti. Paske Clinton al devan Kongrè ameriken an pou l te di ke se li menm ki te responsab ke l detwi pwodiksyon rizikòl ann Ayiti, paske lè l te prezidan pou l fè Aristide tounen, l te fè yon dil ki te bon pou pwodiktè ri Arkansas, men ki te detwi pwodiksyon nasyonal Ayiti. E poukisa m ap reprann sa? M reprann sa, se paske jisteman fò nou konsyan de sitiyasyon sa a pou nou pran yon lòt apwòch pa rapò a peyi a, pou nou pran peyi an men. Paske lè misye fin di ayisyen. De rekonstriksyon. De rekonstriksyon peyi a. E nou tout konnen kòman kòb rekonstriksyon sa pase. Dakò? Donk sa mwen vle di pa la, mwen vle di ke fò nou fè yon entwospeksyon tou pou ke nou pran de desizyon pou nou repran peyi an men, paske moun k ap kritike nou yo, moun k ap ensilte nou yo, yo an pati responsab de sitiyasyon peyi a. E m ap sonje menm resamman, lè ke te genyen, lè prezidan Martelly te o pouvwa, te genyen de kesyonman pa rapò a nasyonalite li. Mwen sonje se Kenneth Martin ki te fè reyinyon, ki al nan reyinyon nan Palè Nasyonal pou l te pran pozisyon pou l di ke prezidan Martelly yon Ayisyen, pou ke l atribye li, pou l di ke wi, li gen nasyonalite ayisyèn. A tò a rezon, kit prezidan Martelly li pwouve ke l gen nasyonalite ayisyèn ou pa, men se pawòl yon anbasadè ameriken pou l fè l. Men w ap note tou, lè ke te gen pwoblèm o nivo eleksyon, lè ke yo te pale de yon nonb de zonbi ki te vote, eksetera, se menm Kenneth Martin sa ke lè Clinton establishment ameriken an te voye an Ayiti, oke, pou l te di ke tout moun ap rete nan pwosesis elektoral lan e ke eleksyon ap refèt. Donk, kisa mwen vle di pa la? Mwen vle di ke wi, Trump ensilte nou, men mwen vle di tou ke fò nou gade, fè yon entwospeksyon, paske pa janm gen rezon pou ensilte yon pèp ou moun, donk m pa vle di nou responsab, paske m pa kwè nou responsab, paske menm o nivo diplomatik, mwen panse ke gen de nòm a respekte, e menm lè yon pèp oubyen yon moun an sitiyasyon difisil, ou pa danse sou kadav li. Ok? Menm kan. Men an klè, mwen santi w yon ti jan vle di tou, ke Trump di tou wo ce que prèske tout administrasyon amerikèn fè tou ba oubyen fè di tou ba. Èske w konprann? Pa egzanp, atitid Clinton nan detwi pwodiksyon nasyonal, se di l pa, se ensilte l pa ensilte w, li parèt nan mikwo pou l di, kòm Trump se yon moun se konsa l ye, donk li menm li pa kache anyen. Se lanmè l ye, l di sa l vle. Donk li di prèske menm bagay ke yo tout panse. Wi. Egzakteman. Men se pa Trump sèlman, menm Madam Obama. Madam Obama vini apre tranbleman de tè an Ayiti, l pase kèlke zè, li vini an djin, an teni dekontrakte, epi yn semèn pli ta, l ale Meksiko, epi se premye vizit ofisyèl entènasyonal ke l fè. Se premye peyi ke l vizite kòm premyè dam. Donk sa vle di, li nan soubkonsyan l, li pa konsidere Ayiti kòm yon peyi. Men, mwen panse ke gen moun ki voye pou mwen emisyon Anderson Cooper, ok, avèk de moun ki. On segonn, Garaudy, Garaudy, on segonn, pase genyen Omar Gara k ap fè yon ti reyaksyon sou sa w di a. Wi, efektivman, yo pa, yo, efektivman, yo pa konsidere. N ap fè w tande, n ap fè w tande, n ap fè w tande. Yo pa konsidere Ayisyen, yo pa konsidere Ayiti tankou yon peyi paske yo fabrike pwòp Ayisyen pa yo. Ayisyen konn ap trennen devan anbasad pou yo senatè avèk pou yo prezidan de la Repiblik. Se pa Ayisyen k chen, se yo k fòme pwòp chen pa yo e yo konnen yo. Raple n byen, lan lè 5 Glorieuses, lè yo pral chwazi Estime, potko gen Ayisyen k chen. Yo te panse se yon chen l t ap ye, li moutre yo l se moun, malgre se te yon òm de dwat, anti-kominis. Men, se yon afè Ayiti l t ap regle. Yo pa t vle moun regle afè Ayiti, yo fè ba l yon koudeta epi anpwazone l. Donk, se te sa w estime. Se te sa w di a, se jisteman, gen bagay yo panse, sa Jean Mona di a tou, yo di, yo panse, yo di l trè ba, men yo panse l anpil. Paske gen anpil evenman fò moun pa plezante. Raple depi kilè Lafrans rekonèt endepandans Dayiti, kilè Etazini pral rekonèt li apre anpil demach. Trè ta. Raple demach pou nou, pou yo fout nou deyò lan konferans de Panama tou. Raple n demach sa a. Raple n 1915. Raple n demach 1915 yo, lè y ap mete tout pwofesè ki te fransè deyò ann Ayiti pou Ayisyen pa eklere, pou yo pa konn li, pou yo te jwenn modèl sa n gen la a k ap dirije nou, ki pral devan anbasad mande sa pou yo fè, ki sa pou yo fè depi yo manje. Se yon bann, se ensten k kondwi moun sou. Se vant yo k kondwi yo. Donk, le vant et le bas ventre aussi. Se ba vant yo k kondwi yo, se yon bann salopri ke yo menm yo konstwi Ozetazini pou dirije Ayiti. E se nèg sa yo k ede yo kraze ASCO, se yo k ede yo kraze Siman Dayiti, se yo k ede yo kraze minotri, se yo k ede yo fè Ayiti tounen yon magazen rès rad ki kraze pou rat tayè ak ouvriye, ki tiye kochon peyizan. Se kochon ayisyen k ede yo fè sa, mwens ke ryen avèk yon bann bagay ki fè yo fè, ki fè yo fè sa. Mwen panse ke, mwen panse ke establishment. oksidantal lan, entènasyonal lan, e patikilyèman, il faut le dire, gran vwazen di nò nou an, m panse yo kontribye anpil a sitiyasyon ke nou ye la, a la destriksyon d'Ayiti. Gen moun ki pa renmen lè mwen di sa, paske yo di nou toujou ap rann lòt moun responsab. Non, se pa pou m rann lòt moun responsab, se jisteman pou nou konsyan de destriksyon ke yo fè, pou nou pran tèt pa nou an chaj, pou nou konnen kisa nou ap fè. Poukisa? Paske wi, ils ont une part de responsabilité. Men yo jwenn des complices tou an Ayiti. Oke? Paske nou konnen kòman eleksyon 2010 yo pase, oke? Nou konnen a diferan fwa, oke, entèvansyon ki fèt lan peyi an pou peyi a ale lan yon sètèn direksyon politik. M pa panse ke nou pwale envantorye tout krim oksidanto kont pati di mond pa nou an, oubyen kont Lafrik. Kòmanse pa ekstèminasyon endyen, eksetera, esklavaj pandan plizyè syèk, eksetera. M panse tout moun konn sa. Men konesans sa a, fò ke nou transfòme l an bagay ki pwodiktif. Sètadi ke fò n ka transfòme l pou nou pran konsyans, pou nou pran konsyans pou n di peyi an dwe al yon lòt direksyon. E pou l al nan direksyon sa a, fò ke nou tout moun ki konsyan fè pa yo, pran responsablite yo e pran angajman pou ke yo non sèlman aktif, men pou yo asire ke elit peyi an, oke, elit ekonomik, politik e peyi an, mennen peyi an lan yon lòt direksyon. E si nesesè, se chanje pou elit la chanje, ke elit la chanje pou peyi an al yon lòt direksyon. Paske m ap di yon ti bagay, se pa o nivo deklarasyon Trump, nou tout konnen kisa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Sètènman, nou gen yon responsablite pou n kenbe pèp nou lakay nou, pou n chanje kondisyon de vi yo, eksetera. Men, li pa akseptab okenn kote dan lemonn pou ke paske yon pèp an difikilte, oubyen de moun an difikilte, pou ba yo nenpòt ki tretman. E mwen konn di l deja, si Kanada te trete Ameriken jan Eta Dominiken trete Ayisyen, pwobableman Ameriken te ka deja la, ta gen yon bonm sou Kanada. Si se pa t nwa ke yo t ap fè komès avèk yo an Libi, se te dè Ris oubyen dè Ameriken, bagay sa a, li t ap fè yon gwo tole entènasyonal. Si se te dè Kanadyen, oke, e petèt menm dè Chinwa, paske Chinwa yo, yo genyen zam nikleyè, yo respekte resòtisan chinwa yo. Donk nou menm, se pou n gade kisa pou nou fè pou ke nou kòmanse enspire respè. E enspire respè an, li vle di anpil bagay. Nou se yon gran pèp, ki gen yon istwa ki gloriyez, oke? Nou se premye pèp ki fè yon revolisyon desklav ki reyisi. Se nou menm ki enplante demokrasi, oke, la libète de l'homme, oke, et de la femme dans cette partie du monde. Donk, nou gen anpil bagay pou nou konstwi sou yo. Nou pa bezwen pitye, oke? Nou pa bezwen pitye. Sa nou bezwen, se pran konsyans, oke? Se òganize nou pou ke nou mennen peyi an nan yon lòt direksyon, paske depi tè an la, depi nou la, nou kapab rekonstwi e nou kapab kreye yon lòt Ayiti. Ok, ok, m konprann, men moun ki pou ede n rekonstwi yo, yo sitèlman elimine yo de fason, pa la migration d'une part et pa asasina d'autre part. Nou pèdi Jacques Stephen Alexis, nou pèdi sesi, nou pèdi sela, nou pèdi dènyè moun ki pou genyen, lòt yo, yo fè ale. Yo fè al o Kongo, al lanse, epi yo rale, yo vin lòt bò a, yo fè yon migrasyon fòse. Dezyèmman, yo fè egzibe tèt yo an 91, 90. Epi, sa yo fè, yo fè yon koudeta kont yo ak kont lè fòs zame, yo fè ale lan peyi etranje, yo met chak nan yon vil, yo depouye w. Jodi a, Y ap kontinye yo fè Chili, yo gon bagay Chili ap regle avè yo. Yo vle depouye pwoblèm sa a pou yo eksplwate, pou yo fini avè w, pou yo fè w tounen yon, estrateji a fè w tounen yon petit pwovens de la Dominicanie lè w pa kab sanble anyen ankò, e se Ayisyen parèy nou k ap ede yo fè l. Ou konprann? Lè w pa kapab ankò pou yo fè w tounen yon ti pwovens de la Dominicanie epi pou yo eksplwate le sous-sol ayisyen apati de lotorite dominikèn. Se sa demach la ye. Enbesil ki pa konprann demach yo. Vye vakabon k ap pot kou yo devan anbasad, se yo menm avè yo y ap pale. Gen moun ann Ayiti ki kab reflechi, ki kab bay repons. E dayè, moun w ap pale yo, fò yo ta konstwi yo dayè. Konbyen pwofesè istwa Dayiti ki janm ni minis, ki janm pale de anseye 1915? Yo pa janm vle listwa rive la. Se blan k fè yo fè sa, paske yo se visye fò yo minis. Lè w fini, konbyen moun ankò ki vle rekonstwi Ayiti ki pale, ki di konsa fò yo gen eleksyon lib ann Ayiti pou yo pa al nan anbasad ankò, yo pa asosye ak Ayisyen. Yo pito fè klas, yo pito fè sesi, yo pito fè sela. Menm mizik, kounye a y ap prepare timoun ki gen setan pou yon demen makab, pase tout sa y ap fè se yon bagay ki rele DJ k ap di lanbouda w, lanbouda w, lanbouda w. Mwen renmen nèt lè Omar ap ban m sa yo. Yo pa vle timoun konnen. Yo pa vle timoun tande mizik. Bon, te gon ekspresyon, kaka ki sòti di. Kaka blòdè pa may. Yo pa vle timoun tande anyen. Yo pa vle timoun tande anyen ankò, se vye bagay y ap prepare yo pou demen, menm jan ak demen kounye a la. Fini wè. Wi, ou mèt konkli. Jean Monard pou mwen di ke nou son peyi ki gen difikilte sètènman, ok, men m panse ke pandan nou gen difikilte yo, m panse ke fò nou rekonèt pi gwo reyisit nou se ke nou la ankò kòm pèp e nou la kòm pèp ini, ok, nou gen kapasite pou nou toujou, nou gen de moun ki kapab lan peyi a. M panse ke nou bezwen lòt leadership, ok, m panse nou bezwen lòt vizyon, ok, ki mennen peyi a de lavan, dakò? Mwen panse an depi de tout difikilte ke nou genyen, ou wè, men mwen panse ke genyen yon tantativ, si w vle, konsyant pou detwi nou kòm pèp, kòm sa nou reprezante, pou detwi istwa nou, e jiska prezan istwa sa poko detwi. Paske gon bagay ki rive lan dènye eleksyon, lan eleksyon, dezyèm eleksyon Obama kont Mitt Romney, mwen kwè ke se Joe Biden ki te di sa, li t ap pale de Mitt Romney, li t ap chèche vòt nwa ameriken yo. Epi misye di ameriken yo, If you vote these people, if you put them in power, they will put you back in slavery. Ok, si w vote moun sa yo, li t ap pale de pati repibliken an, si w vote moun sa yo, si w mete yo o pouvwa, y ap remete w lan chenn. Ok, y ap remete w lan esklavaj. Men Mitt Romney te di sa pou l ka gen yon eleksyon. Men se yon verite l te di ki soti pli pwofon de li menm. Ok, ke moun sa yo ka remete nou lan esklavaj. E toutan nou pa konsyan de sa, ke nou konnen moun sa yo, dans une certaine mesure, yo mete nou lan esklavaj deja, si l bon pou yo, y ap fè l ankò. E nou menm pou n pran konsyans de sa, pou n asire nou, ok, pou n asime kiyès.